Yeah. Brèf, an nou tou eseye pwofite fè sa la rapidman. Gen lòt bagay m pral fè, men ann pwofite pou nou fè sa la. M pral montre nou kòman ou kapab sikle. Lè w antre nan yon bon ekip ki ap travay, ou pa travay fòse, epi konsa, ou menm, ou wè ke w ap fè kòb rapid, w ap fè bèl kòb. Men kòman sa ye. Pa egzanp, sa se Don Delson, epi mwen menm, mwen genyen moun ki sou tèt mwen an la, mwen m plase konsa. Sa e moun ki sou tèt mwen an. Ok? Tande l byen, wi. Sa rele debòdman natirèl. Epi, mwen menm, moun sa ki sou tèt mwen an la a, li menm, mwen gade, mwen wè ke li vin mete yon grenn moun la a. Tande m byen, wi. Mwen wè ke li vin mete yon grenn moun la a. Epi, menm moun sa ankò tounen vin mete yon lòt grenn moun ankò. Men lòt grenn moun li vin mete a. Ban m efase sa nèt, pou nou ka pi byen wè l. Men ni. Sa se moun ki te mete m nan. M ta di moun nan rele P. Sa e moun ki te mete m nan. Sa e mwen menm. Epi, moun sa a, li menm, li ap vin mete moun. Kounye a, piske mwen menm m plase agoch li, lè l ap vin plase moun, m ap jwenn yon pakèt, tout sa k ap vin tonbe agoch, se agoch li mete yo, mwen menm, mwen ap eritye nan moun sa yo. Pa egzanp, li vin mete yon premye moun, li lage l agoch li. Pandan l lage l agoch li, l ap pase desann, li vin jwenn mwen, l tonbe la. Li bouche espas sa a, e kòmsi se mwen ki te mete l. Epi mwen m poko fè anyen ditou. Epi menm moun sa a ankò, li menm li tounen, li menm li vin mete yon lòt grenn moun, li vin mete yon lòt grenn moun la a konsa. E kòmsi e mwen menm ki te mete moun sa a. Epi mwen wè ke moun sa a toujou li menm li vin mete yon lòt grenn moun la ankò. Epi sa a vin mete yon lòt grenn moun la. Tout pwen sa yo rete pou mwen, sa yo rele bonis potansyèl, PB. Potansyèl bonis. Epi, sa a tounen vin mete yon lòt grenn moun la ankò. Men, yo p ap fè m sikle, paske se pa mwen menm ki te mete yo. Epi, sa a toujou vin mete yon lòt grenn moun la ankò. Li vin mete yon lòt. Epi, menm moun sa a toujou, toujou ap vin mete moun. Li vin pran yon grenn moun, li tounen vin plase anba la, anba sa yo la ankò. Sa a menm toujou ap mete moun. Sa a toujou ap mete moun, tout ap ban m pwen, sa ap mete moun, tout ap ban m pwen. Tout ap ban m pwen. Epi moun sa a li tounen vin mete ankò, li menm li toujou li tounen vin ap mete moun, tout ap ban m pwen. Mwen wè tout sa yo ap ban m pwen. Ok? Byen swiv sa yo, fenomèn sa yo pou nou wè kijan nou kapab annik monte rapid nan kòdonn. Epi menm sa a toujou, toujou ap mete moun. Toujou ap mete moun. Ok? Konsa, yo toujou ap mete moun. Epi bò sa a, mwen menm m poko mete yon grenn moun la a ditou. Tande l byen wi, m poko mete yon grenn moun la a ditou. M panse ke nou p ap wè vizaj la, gen anpil moun ki ap mande m vizaj mwen pou yo wè, men e pa sa ki enpòtan, e sa ki enpòtan, e pa wè moun ki enpòtan. Epi mwen menm, kisa m ale m fè? Bò sa a la, l ap monte konsa, m kite l la, m pa janm fè anyen ladan l ditou. M kite l la. Epi, mwen ap vin fè nan maketing mwen ap fè, e sa k travay la, mwen vin jwenn yon grenn moun, mwen pran grenn moun nan, m vin plase l la mwen menm. Sa e mwen ki responsab bò sa. Bò sa a m kite l, li menm l ap plen. San m pa fè anyen ladan li menm l ap plen. Epi grenn moun sa a mwen vin mete a la a, li menm li kòmanse vin ap travay. Li vin mete yon grenn moun. Epi menm, m poko janm ap sikle non. M poko janm ap sikle paske m poko mete yon moun nan bò sa a. Epi li tounen vin mete yon lòt grenn moun ankò. Moun sa a tounen vin mete yon moun. Moun sa a vin mete yon moun. Moun sa a vin mete yon moun. Sa a mete youn. Tout ap mete. Tout ap mete moun. Tout ap mete moun nan ekip yo. Jistan yo vin pèdi, m pa vin, epi m tounen jwenn yon lòt moun ankò, m pa lage l nan bò sa toujou non, m di m ap fè plis, m tounen vin lage l la ankò. Men ni. M lage grenn moun sa la ankò. Li menm l ap mete moun, moun yo ap mete moun. L ap mete moun, y ap, moun yo ap mete moun. Konsa. Tout ap mete moun. Tout ap mete moun. Epi sa a toujou li menm, li toujou vin ap mete moun. Li vin pran moun, l ap mete anba yo konsa. Tout ap mete moun. Tout ap mete moun, tout ap mete moun. Epi lè m gade, mwen wè nan bonis potansyèl mwen, oubyen nan pwen, m ta di konsa, sa se bò agoch la, m gade m di bò agoch, pwen agoch, mwen wè mwen genyen 10 000 pwen. Mwen m gen 10 000 pwen, 10 000 pwen agoch. Epi adwat toujou, mwen wè ke mwen genyen, m ta di m genyen 20 000. M genyen 20 000 pwen agoch, adwat. 10 000 agoch, 20 000 adwat. Epi, kisa li prale, kòm siklaj la, se yon fenomèn li pa difisil pou konprann. Yo di m konsa ke gen siklaj 1 pa 1, gen 1 pa 2, gen 1 pa 3. Lè l 1 pa 1, se lè yon moun bò isi plis yon moun bò lòt bò. M sikle avè l, m ap fè 18 ewo. Lè l 1 pa 2, se lè l youn bò isi plis 2 bò nan bò isi a la. M sikle, m fè 36, m fè 18, 27 ewo. Lòske li 1 pa 3, se lòske se sa a plis 3 sa bò isi yo. Ebyen, kounye a la, m deja wè m plen pwen bò isi, m plen pwen bò lòt bò. Kounye a la, e m wè m pa sikle. E m gade m wè, yo di m konsa nan potansyèl bonis mwen, yo di m konsa ke, pa egzanp, yo ta di m konsa, ou genyen 5000 ewo. Pa egzanp, m ta pran. Yo di m genyen 5000 ewo. Men m poko ka pran kòb sa. Epi, sa m ale m fè, paske mwen menm, men flèch pa m nan la sot la, m mete youn anba m deja, epi mwen, m prale, m pran yon grenn moun, mwen menm nan link pa m nan dirèk, mwen enskri l nan link pa m nan, m lage l arebò sa a la. Lage m lage l arebò sa a la, kounye a la, li pral sikle, nya binè a tou ouvri ansanm avèk, l ap kontwole si e 1 pa 3 oubyen 1 pa 2 m ap fè, m ap annik wè m annik fè yon bèl valè kòb. Epi mwen annik wè, sa depan de ki kantite pwen m te gen bò isi a, ki kantite pwen m te bò lòt bò a, m gen dwa annik rete m wè m pase nan kowòdinatè, manadjè, m ka tonbe nan direktè tou. Sa depan de avèk ki valè pwen. Yon moman, se rezon sa ki fè m fè ti videyo sa. Se lòske nou wè ke nou poko kapab ouvri binè nou, pokipe nou, poze nou, trankil nou, trankil. Ok? Pito ou mache dousman, men ou rive an byen. Lòske ou wè w gen bòs la k ap travay pou ou, kite l. Ou menm pran moun, grenn moun ou mete a, mete l la. Chak grenn moun ou jwenn, mete l la. Petèt w a jwenn youn ki ap kontinye travay ki pou fè l menm jan avèk sa. Kounye a la, si w pral fè yon 1 pa 3 la, si l gen pou fè 1 pa 3, y ap kontwole se 1 sa bò isi a la plis 3 valè bò isi a la, ou gade wè, ou sikle, ou gade wè sa ka rive w fè yon 3000 ewo, ou fè yon 2000 ewo, yon sèl kou, epi yon ti moman ou gade wè w tonbe nan ou wè w tonbe nan kowòdinatè, ou wè w tonbe nan manadjè, oubyen w tonbe nan direktè osi. Konprann? Se sa. Se lòske ou wè ou gen yon debòdman natirèl konsa k ap mete pwen pou ou, ou menm ou pa al pran moun al plase nan bò sa a ditou. Premye moun ou pral plase a, plase l nan bò ou genyen, se ou menm ki responsab li a. Kounye a, tou lè 2 ekip wa yo ap travay, men ou poko janm sikle. Lè w pral sikle, kounye a w ap sikle, pwen w yo p ap gaspiye, pwen w yo p ap rete ni agoch ni adwat, w ap annik fè yon bèl kout siklaj. M panse ke sa ase enpòtan. Epi, talè a m te pale nou de matching bonus. Lè ou, moun nan sikle l fè 36 ewo a, souple. Lè m di w konsa ke konpayi an, li menm, lè l, si moun nan fè 36 ewo, konpayi a ba w 3.60 konsa, mete l konsa. Se pa nan sa a yo retire l yo ba ou a non souple. Sa a yo ap ba l 70 pousan, 30 pousan yo ap achte Owner right ansanm avèk li pou ou. Se konpayi a ki ap kontwole, li di, konbyen, m ap retire 10 pousan nan 36. Yo kontwole, yo di 36 pa 10 pousan. Kounye a la yo kontwole, yo di konsa si li egal 3 pwen tanto, moun sa a li menm, si yo ap ba l 30 ewo, yo toujou ba l 30 ewo l. Epi mwen menm, konpayi a li fè m kado 3 ewo. Dakò? Li ekivale l avèk siklaj moun nan fè a. Men e pa nan kòb yo t ap ba ou a non. Yo retire, yo retire yo ba moun nan. Se konpayi a ki ba ou l kòm yon gratifikasyon. Dakò? Kòm yon bonis li fè w kado, kòm yon gran papa se ou menm ki te mete moun sa yo. M swete ke nou ap byen konprann ti chema sa yo, yo pa difisil, mete tèt nou an plas pou nou konprann kisa ki fenomèn siklaj la. Oke? Byen sa.